Ok, bonjou, bonswa a tout oditè, oditris mwen yo k ap koute track 519 lakay. Ok, m ap di nou yon gran mèsi, e nou abòne a chanèl la, m ap di nou yon gran mèsi. Epi toujou kontinye envite fanmi nou, envite zanmi sou chanèl la. M panse l ap enpòtan pou mwen e n ap ede m tou nan tout sikonstans. Ok, frè m, sè m yo, m ap di nou mèsi. Kòm nou kontinye pataje, nou kontinye ede m, m ap di nou mèsi. A kouraj nou, a fòs nou, e a atansyon nou, e a pataje nou pataje l a zanmi nou, nou fè zanmi nou abòne, m panse m ap di nou yon gran mèsi, yon gran mèsi. E m ap felisite nou tou, e a chak fwa nou fè sa pou mwen, ok. M ap di nou mèsi e m poko fin di nou mèsi. Ok. Nou gon maladi kap fè raj la se coronavirus nou wè pa gen mask. Mezanmi mas la m telman met mas bouch mwen santi anba mas. M oblije retirel m paka metel ankò. Li santi m paka metel ankò. Lè w wè mas lan byen bouche bouch ou, ou gon chalè kap moute nan je w chalè a reponn ou. Souf ou, souf ou avèk bouch ou lè wap pale se anndan je w li reponn. Men non, men pou maladi a oblije. Nou reziye nou pou Jovenel vle pou nou mouri, nou reziye nou paske l fouye tou pou nou. Se Bondye k pa kite nou tonbe nan tou a, paske l fè tou pou nou. Men tou sa m ta renmen li menm a Martine, a ma avèk pitit li a fanmi ki pou tonbe ladan l, pou Bondye toujou ba nou pouvwa pou nou pa janm tonbe ladan l. Barbecue, ou ansanm avè nou la nan Gran Ravin. Se kisa prezans ou vle di jodi a nan Gran Ravin? E jodi a prezans mwen nan Gran Ravin sinifi ke yon van chanjman, yon van revolisyon ki ap vante sou peyi a, e revolisyon pou chanje peyi a, revolisyon e pou chanje geto yo, li demare, e ke pèsonn moun pa ka kanpe revolisyon sa, pèsonn moun pa ka kanpe chanjman sa. Jodi a prezans mwen nan Gran Ravin sinifi ke jamè pli, jamè pli jamè nèg yo p ap ka itilize geto yo, e ke pou yo met zam nan men nou, pou nou youn goumen youn ak lòt, e ke kote ke pou nou youn ap tiye lòt, e ke yo menm pou y ap benefisye, kote ke yo gen gwo kay yo fèm ak 47, yo gen gwo kay yo Bèlvil, gwo kay Vivi Mitchell, gwo kay Tomasen, gwo kay nan Pelen, epi yo mete nou menm anndan geto a goumen. Prezans nou se sa li anndan Gran Ravin, nou di Gran Ravin avèk Jenèf se yon sèl bagay li ye, e ke goumen sa a, goumen pou chanje peyi an, jan m toujou di l lan, se 2 moun k ap fè l. Se geto yo pou ki fè l, e se nèg a zam yo pou ki chaje l.